Sa se toujou konsa pwobableman. Kòm gen célérité dans l'urgence, se ka wikenn nan kapab yon wikenn vrèman planifye, planifye avèk de moun de bòn volonte. Èske vrèman gen volonte? Èske gen de moun n ap toujou kite yo kote yo te ye ak pa janm bay pyès rezilta? Èske pa gen nan moun sa yo tou k sèvi antrav avèk sekirite tout mwen menm avè w n ap tann nan? Èske pa gen de koneksyon? Pwen dentèwogasyon. Donk, se li ki kounye a, avèk pensèt, pral konnen kòman l ap ka fè sa. Ou konprann sa m di w la? E m wè gen anpil atant otou de nouvo direktè jeneral polis la. Bon, e misye p ap ka fè mirak de tout fason. Si menm pwoblèm ansyen direktè a te konn denonse yo, pwoblèm mwayen e tout lòt pwoblèm nou konnen yo toujou menm nan. Donk misye p ap ka fè mirak. Donk fò pwoblèm sa yo, yo rezoud an menm tan pandan rive l la li menm ka pote menm nan pèsepsyon an yon chanjman. Bon, mwen sa m ap tann, sa m ap tann nan men li, e anpil moun ap tann jodi a, se petèt opinyon li kapab jwenn, sa ka fè l pase kòm yon gwo gason, e kèlkeswa kote malandren an ye, kèlkeswa apatenans malandren an, kèlkeswa koneksyon li, fèmen zye l epi arete sanzave a. Ya, yo arete sanzave a. Lè m di sanzave, m pa sèlman pale de sa yo, yo majinalize ki gen zam nan men yo. Ni mèt nan palman an. Arete yon sanzave, arete yon malandren. Arete yon malandren. Epi pou w wè kisa opinyon ap di, sa moun ap di, epi ou ba yon egzanp, ou ba yon, ou trase yon egzanp. Trase yon egzanp sou malandren. Trase yon egzanp sou malandren. Donk, jodi a la, nou rive nan yon kafou, donk, cette histoire de constitution, afè iminite, radòt sa, sa vle di ke nou bezwen yon nèg pou met kanson nan tay li, depi l jwenn nèg la nan yon andwa, li jwenn nèg la enplike nan yon bagay, li jwenn nèg la gen yon nèg dwòl nan machin li ke y ap chèche, arete yon malandren, arete yon sanzave. Donk, pou bay yon egzanp, mwen prèske pa, ban m voye senpati bay jij sa a nan tribinal Twen, se jij Calixte Jean Paul Marie, Jean Paul Marie Calixte, donk, ki te avèk madanm li, Betty Laurent, dam sa ki yo asasinen, bandi asasinen nan Dèlma 57 lan, donk, apre l te fin fè yon tranzaksyon 100 mil goud pou t al rezoud bagay fèm kay, donk, nan youn nan bank nan Dèlma 71 yo, pou te peye lwaye. Donk, sa k pi tris nan lanmò a, se timoun sa k te akonpaye fanmi an, donk, ki asiste lanmò manman l devan ni. Donk, tribinal Twen an voye di w jij Jean Paul Marie Calixte, yo senpatize avè w seryezman e yo manifeste sa yè. Ou wè ke 2 jij yo ki ansanm avè w yo, yo mete vi pa yo an danje pou te kapab al pote soutyen dirèk bay fanmi an. N ap pale de jij Séraphin Despierre ansanm avèk jij Laventure. Donk, yo menm lè yo fin wè w la, e se Bondye, e Bondye ki fè yo antre lakay yo. Bondye ki fè yo antre lakay yo paske yo rive yon kote, se yon kote y al kache, kache nan Matisan an. Bon, yo te kache nan bon bò a. Yon nèg di w l al kache nan Matisan. Ou ka, sa gentan di sa sa vle di a. Donk yo pa ka travèse, yo chèche yon kote pou bon Bondye prezève yo, petèt andwa yo kache a te yon bon kote. Yo kache, donk li te dizè di swa, yo poko ka antre lakay pa yo, yo menm pou yo te al senpatize avè w. Donk resevwa senpati tout moun Twen, tribinal Twen an patikilye, donk jij sa k pèdi madanm li devan l, devan pitit gason l, Betty, ki t al fè tranzaksyon sa labank. Donk se youn nan premye kadav ki demare jounen an e ki te lage anpil tristès lè moun t ap gade kouvri an bon dra blan. Donk dam sa te sot labank la. Yon lòt fwa ankò, jij Jean Paul, Jean Marie Calixte resevwa senpati tout moun tou, tande. E lòt kadav nou anrejistre yè nan sitiyasyon panik ki devlope nan sid kapital lan, se nan nivo lapolis nasyonal kote Jean Frantz ki te chofè afekte nan sèvis ponpye bandi yo krible l ak bal nan pote boure sa yo fè sou wout prensipal ki mennen nan sid kapital la. Bandi yo te pase plizyè èdtan ap kreye panik sou wout la avan lapolis te rive pou te vin dekwense ajan ponpye yo ki te twouve yo kwense jisteman nan atak sa yo sibi. Te genyen 7 ajan nan kamyon ponpye a. Donk chofè a li mouri sou plas e nou wè imaj yo, se krible bandi yo krible mesye sa ak bal, Jean Frantz, chofè nan sèvis ponpye a. Bon, si m wè nèg yo gen kouraj y al mete yon ponpye kote m wè yo mete l la tou. Donk, franchman, donk andwa sa a, se yon bagay terib, se yon bagay tèt chaje. Donk, imaj la, li vrèman, jan w sot di l lan, li bay anpil, anpil, anpil enkyetid, anpil kè kase. Donk, gen moun ki ap kesyone, èske te gen nan moun ki te bloke yo, ki rantre lakay, gen ki te pran risk, donk, menm sove yo. Aprè 9, 10 è di swa, gen ki te oblije jwenn yon vye pap padap. Yo te oblije pran lari an, gen ki rantre a 11 è. Se de jèn ki anndan bank k ap fè esperyans. Donk, yo te antre, gen ki antre lakay yo, men konsa tou, anpil dòmi ka yon pwòch, ka yon zanmi, ka yon bon samariten nan Pòtoprens. Donk, sitiyasyon ki koenside a mouvman sa, notab komin Kafou yo anonse jodi an pou al di non a ensekirite a, ensekirite a ki deja fè anpil viktim nan mitan fanmi ki ap viv prensipalman nan komin Kafou yo. Donk, jodi a, devan ansyèn Lamarin nan, tout moun envite, selon responsab ou komite ki ap òganize mach sa. Nou genyen avèk nou an liy agwonòm Max Sony Porcena ki nan kòdinasyon òganizasyon Jèn pou Chanjman e ki se AJKH ki avèk nou pou yon rapèl sou mach jodi a. Bonjou agwonòm Porcena. Bonjou mesye Pierre Renel, bonjou Bob C. E n ap salye tout moun Kafou e n ap salye tout moun ki nan peyi Dayiti. Maten an se yon enperatif pou ke tout moun ki nan komin Kafou oubyen ki Gresye Leyogàn pou yo vin patisipe nan sitting sa. M panse ke tout moun konsène sitou avèk sa k pase yè swa e kote ke anpil moun ap kouri, katouch eksetera. E m kwè ke jounen jodi a li enpòtan pou chak Ayisyen pran responsablite yo. Yo pa ka chita ap gade, yo pa janm deside anyen. Si se pa sa ke yo pa pran responsablite yo, tout moun ap mouri ansanm. Paske kòm Majistra Yvon te di ke si nou pa dakò pou nou menm pou nou mete men, pou nou gade sa n ka fè, enben nou tout ap mouri ansanm. M kwè ke OJKH li menm, e maten an ke l pran desizyon pou ke chak moun e pran responsablite yo pou yo vin patisipe nan sitting lan. Sitou manm OJKH yo e ki nan komin Kafou, li enpòtan pou nou tout prezan maten an la de trè to nan sitting sa k ap òganize nan komin Kafou maten an. Se yon bon siy ke nou jwenn akonpayman lameri, lameri di l solidè a mouvman sa a. Bon wi, bon kanmenm li ka toujou bay sipò li nan sa k ap fèt nan komin nan paske se li ki responsab komin nan. Men nou menm antanke òganizasyon de baz ke nou wè ke li vrèman se yon enperatif pou ke nou mete, pou ke nou vin bay sipò nou, se sa ke nou ka bay paske maten an la li ta sipoze gen nenpòt 2, 3 milyon de moun devan marin nan. Paske gen moun maten an ta di monchè avèk sa k pase yè swa, m pa pral lavil, m pral montre ke responsab yo pou yo pran men yo. Men malerezman, bon gen moun menm lè l te manke mouri yè swa, li p ap konprann ke sitting lan e pou yo l ap fèt. Men nou menm kòm òganizasyon, kòm moun ki responsab òganizasyon, n ap bay prezans nou maten an pou nou wè ki kòman n ka bay. E pwochènman tou se yon lòt faz ke nou oblije pase paske ou konprann gen 3 depatman dèyè a. E fòk ke nou menm tou kòm moun ki nan komin sa, e ke nou pran responsablite nou pou nou wè ke kisa n ka fè, ki sipò ke n ka bay. Paske lè nou fè yon sitting, nou pa fè l pou tèt nou, nou fè l pou moun ki nan kominote a, pou nou montre ke sa k ap fèt yo, yo pa bon. E se si ke nou menm, maten an, pa egzanp, ke avèk sa k pase yè, nou oblije ap leve de trè to pou n vin nan radyo a. Sa vle di nou pa alabri, pa gen moun ki alabri jodi an la. Pa gen moun ki gen nan tèt ou ke w soti w ap antre. Sèlman Bondye ka pèmèt ke w antre. M panse ke nou pa janm tande okenn moun e pale anyen de sekirite nan peyi a. Èske nou tout ka rete ap gade konsa? E men maten an ke se sa k fè ke nou menm antanke òganizasyon, nou mande ke tout moun e manm pa nou yo espesyalman pou yo peye prezans yo nan sitting sa. Vwala, mèsi bokou agwonòm Porcena. N ap raple ou se yonn, ou se responsab yonn nan òganizasyon nan komin Kafou ki ap soutni sit-in sa ki anonse pou maten an devan lamarin ayisyèn, ansyèn lamarin nan, sou envitasyon notab nan komin Kafou pou al di non kont ensekirite. Bon, se pou sit-in pa manke, gen youn ki sot fèt avan yè, sendikalis fè, e Petro Challengers fè, donk n ap tann, N ap tann kisa y ap pote an tèm de rezilta, paske jan sitiyasyon an ye la jodi a, ou prèske mande kisa yon sitting pral pote, e kòmsi w ap bay yon moun ki nan yon kansè dènyè faz, epi w ap pot saridon pou li. Pot saridon, w ap pot alkòl pou li. Donk, sa yo pa ka fè anyen pou kansè a. Nan faz kansè a rive la jodi a, se yon responsabilite sitwayèn, responsabilite sitwayèn ki pou voye yon imaj bay dirijan yo, si yo ankò egziste, m pa konn kijan y ap voye imaj la, pou fè konnen ke moun pa kapab. Yon peyi pa ka ale konsa. Ou pa ka kite yon peyi ap dechose nan eta sa. Ou konprann sa mwen di w la? Donk, sitting wi, men m prèske anvi mande kisa sa ap pote o final. A wi. Enben, ann tann se petèt ekspresyon mobilizasyon sosyete sivil la. Pandan lontan n ap viv fenomèn sa, moun yo petèt pale antre yo pou di ke a, bagay la pa ka rete konsa, fòk gen yon bagay ki fèt, men nou pa t asiste a otan de mobilizasyon, de mach, de sit-in. Donk sa, li menm, li kap petèt konsyantize davantaj otorite yo, byen ke nou menm o nivo de medya yo, travay la fèt nan sans sa, nan repòtaj ke n ap fè, nan analiz, nan kòmantè k ap fèt yo, men sitiyasyon an, li sa li ye jodi a, Bob, se nan espas 3 mwa, n ka di genyen 84 moun ki mouri pa bal, e se dènye bilan komisyon episkopal la li mete deyò la, CEGELAP, ant mwa avril ak jen 2019 lan, genyen 103 moun ki viktim zak vyolans sèlman nan rejyon metwopolitèn nan. A wi, wi, sèlman nan rejyon metwopolitèn nan. E chif yo bay kòm kadav yo, Grand kesyon k ap poze, èske sa kochon avèk chyen chante fineray yo, yo fè pati de chif sa? Èske sa yo tiye, lage nan twou ego yo, èske yo fè pati de chif sa? Èske sa yo baskile, rache vyann yo, met dife, kankannen yo, èske yo fè pati de chif sa? Se la yon lòt preyokipasyon. Donk, pami viktim yo, CEGELAP di 84 moun mouri ak bal, daprè rapò komisyon an, pandan souliye majorite ka sa yo anrejistre la a nan Pòtoprens lan. Chif yo kontinye bay lapèrèz ak kè kase chak jou pi plis, daprè CEGELAP ki atire atansyon otorite ayisyèn yo sou sitiyasyon sa a li estime ki dire twòp. Jean Bernard Marcelin se responsab obsèvasyon ak refleksyon nan komisyon jistis ak lapè. Li t ap reponn kesyon Johnny Ferdinand. Pou rapò nou soti chak 3 mwa, li kouvri 7 komin nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan. M t ap di w se Kwadèboukè, Taba, Site Solèy, Petyonvil, Kafou, Dèlma, Taba. Alò, rapò sa a pale sou sitiyasyon vyolans nan zòn nan, nan zòn kote n sot di w la. Rapò sa se rapò ou konnen an, se rapò je wè bouch fèt pou pale. Nou sou 71 yèm rapò nou. 71 yèm rapò sa, se li titre Masak Lasalin, masak Kafou Fèy, jis kounye a poko gen jistis pou viktim. Donk se 71 èm rapò sa, li sòti nan mwad avril, me, jen, nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan, nan nivo Komisyon Episkopal Nasyonal Jistis ak Lapè, nou obsève 123 ka, 123 ka moun ki mouri ak zak vyolans nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan, soti avril, me, jen 2019. Alò, jiyè ak out pa ladann. Rapò sa a ki deja nan enpresyon, nou obsève 123 ka moun ki mouri ak bal. Pami moun sa yo, gen 84 ladan yo, nan 123 a, se ak bal yo mouri. 84 ladan yo ki mouri ak bal, e majorite moun sa yo ki mouri, se nan zòn metwopolitèn, ann di se Pòtoprens ki gen plis moun ki mouri ak bal. Pa egzanp, pou mwa avril, pou mwa avril nan ane sa a, nou resanse 38 moun ki mouri ak bal. Pou mwa avril la, donk pou mwa jen an, gen 27 moun, 27 moun. Se te mwad me a nou te resanse apeprè yon ventèn de moun. Malgre sa, chif sa yo, se pa tout, nou pa rive konte tout ka moun efektivman ki mouri ak bal oubyen ak manchèt nan zòn metwopolitèn. Donk se de chif ki alaman e nou di sa nan rapò a. Vwala, jan nou t ap tande l la, yon chif ki vrèman alaman. Donk, rete ankò, pou agrandi chif la, paske se prèske chak jou moun ap di w, men m wè yon kadav tèl kote, men m wè yon kadav abandone tèl kote, men m wè yon kadav la, epi jiskaske lapli tonbe, solèy bat, epi li seche, chyen manje l, kochon manje l. Donk, rive nan chif 84 CGLAP ap pale a, donk, san konte sa l pa wè, sa l pa konte yo. Se pou jen, jiska jen, sa vle di ke la an out lan, la n pa konnen. Ah wi, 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 wi. Se de avril a jen. Se yon premye trimès. Wi, li pa konte, li pa konte janvye, li pa konte fevriye. Men trimès sa a poko bay. Pou ane a, nou ka depase, nou ka depase yon santèn moun. Rive fè lapè retounen nan rantre sid kapital lan, se youn nan prensipal defi nouvo direktè jeneral AI lapolis la, daprè Komisyon Episkopal Jistis ak Lapè. Pi lwen, Jistis ak Lapè mande avèk Normil Rameau pou pran tout dispozisyon pou fè katye Matisan avèk zòn ki anviwonnen l yo priyorite l pandan pasaj li nan tèt lapolis la. Pandan l raple nouvo patwon PNH la, bandi ak zam achte katye sa yo lajan kontan depi kèk tan. Repòtaj Johnny Ferdinand. Si Michel-Ange Gédéon ka bat lestomak li, li te mete men nan pat kasav youn nan chèf gang yo t ap plis chache nan peyi a anvan menm li kite tèt PNH la, li enpòtan pou n sinyale twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan toujou rete yon gwo defi pou polis la nan peyi Dayiti. Nèg ak zam kontinye ap simen dèy nan mitan popilasyon anndan diferan katye sa yo ki nan zòn rejyon metwopolitèn lan. Daprè Komisyon Episkopal Jistis ak Lapè, Katye Matisan ak zòn ki anviwonnen l yo bat yon rekò tèt chaje lè l konsidere kantite moun ki tonbe anba bal bandi pandan dènye mwa sa yo. CJLAP atire atansyon nouvo direktè jeneral AIPNH la sou sitiyasyon ensekirite sa k ap taye banda nan antre sid kapital peyi a. Jean Bernard Marcelin se responsab obsèvasyon ak refleksyon nan CJLAP. Soti Pòtay Leyogàn rive jiska Fontamara 43, se yon sitiyasyon ki vrèman mande yon atansyon bò kote otorite k ap bay sekirite nan peyi a. Lè n ap tande moun ki nan komisyon dezameman, on dirè pafwa èske se manke yo manke tou konprann sitiyasyon sa a? Paske Matisan, se pa kounye a Matisan konsa. Depi ane pase, n ap alète otorite nan lajistis ak nan lapolis sou sa k ap pase Matisan. Ou ka apèn fin pase kounye a, e nan mwens ke 5 minit, se deblozay. E lè sa a, ou gen pase 5 depatman, don yon bon pati nan depatman Lwès la, paske si w pral Tigwav, si w pral Kafou, ou toujou nan depatman Lwès la, ki bloke. Nan majorite katye defavorize yo, menm jan ak nan plizyè zòn yo rele andeyò anndan peyi a, gwoup nèg ak zam ap pouse tankou djondjon. Dayè, yon manm Komisyon Nasyonal Dezameman ak Rensèsyon an te menm deklare nan laprès, yo rive idantifye plis pase 76 gwoup gang k ap opere sou tout teritwa a. Kidonk, fenomèn gangsterizasyon peyi a se youn nan pi gwo defi k ap tann Normil Rameau, si n dwe kwè CJLAP. Lapolis se yon enstans ki la pou bay sekirite, men se pa sèl enstans ki konsène nan kesyon sekirite nan peyi a. Men nou mete tou aksan sou PNH la pou yo pran mezi ki kapab akonpanye popilasyon an, popilasyon k ap viv nan katye popilè sa yo, ki anpil fwa yo oblije sou kontwòl mesye ame sa yo ki livre yo menm. Politik, yon eleman moun pa dwe neglije jounen jodi a nan pwoblematik ensekirite sa nan peyi Dayiti. Daprè enfòmasyon yo, nèg ak palto k ap fè politik isit, se yo menm ki ta pwoteje yon seri chèf gang anndan peyi a. Komisyon Episkopal Jistis ak Lapè pa fè okenn kòmantè, sepandan li mande nouvo DG a pou rete vijilan. Men sèlman sa nou kapab di, lapolis la, li gen yon fason pou li arete moun. Lapolis la pa kapab fè arestasyon nenpòt ki jan, fòk gen manda, elatriye. Se, l ap fè arestasyon selon sa lalwa mande l. Lè yo fin arete, selon sa yon ansyen DG ta di nan lapolis la, yo fin arete yon moun e bra politik fè yo lage l, se yon bagay ki pou rezoud. Sosyete a pa ka aksepte moun ki ap fè sosyete a abi e pou moun nan politik ta kapab aji pou fè lage moun sa yo, se t ap fè sosyete a twòp twòp abi. Rameau Normil ki nonmen epi enstale ayè madi 27 out 2019 la nan tèt polis nasyonal la, di li pa minimize anplè sitiyasyon peyi a ap konnen sou plan sekirite. E pou swete nouvo patwon PNH la byenvini, se pa de twa kout zam ki t ap chante maten mèkredi 28 out la byen bonè, endividi moun pa rive idantifye ta menm rive detounen yon kamyon manje ki t ap pran direksyon sid peyi a e yon dam ki t ap soti nan yon bank komèsyal sot fè yon tranzaksyon mouri anba bal nan mitan jounen an nan Dèlma 57. Johnny Ferdinand, Caraïbes FM. Mèsi Johnny Ferdinand. Nan lari an, kòman moun yo wè rive nouvo chèf polis la nan lari an? Opinyon yo, yo pataje. Si kèk moun di y ap rete tann ki rezilta nouvo DG PNH lan pral pote fas a fenomèn ensekirite ak banditis k ap devlope nan peyi a, kèk lòt fè konnen yo pa genyen lòt atant, se klima lapè a ak estabilite a ki dwe retounen kòmsadwa nan kat kwen peyi a pou pèmèt popilasyon an rale yon souf. Repòtaj Jean Georges Blaise. 24 èdtan aprè rantre an fonksyon Normil Rameau kòm nouvo patwon PNH la, reyaksyon kontinye tonbe kou grenn lapli, kote plizyè sektè nan vi nasyonal la gentan ap mete baton nan wou direktè tou nèf polis nasyonal la pou konnen deja kisa k pral fèt pou rezoud pwoblèm ensekirite a. Kidonk, daprè yon bann sitwayen nan lari a, fòk mesye Normil ki gen yon bon pakou nan enstitisyon an ta alèv nan yon moman sitou kote gang ak zam sòti pou mete tout moun an defi nan zòn metwopolitèn nan. Rekreyasyon an dwe fini fwa sa a, selon sitwayen nou pral tande la yo k ap tann nouvo DG PNH la mete lòd nan dezòd. Gon bagay pou ki fèt, fòk popilasyon an avè l, fòk misye a popilasyon an, byen antandi. Travay sa a pa travay yon travay yon senp sitwayen ka fè. N ap tann li te la tou, piske li te la, menm lè li pa t direktè, li te ka ede direktè a, li te nan kò a, poukisa li pa t ede direktè a tou? Pli gran defi ke li leve, e lè lekòl la pral ouvè, gen timoun k ap sot Tigwav, Grangwav, Gresye, Leyogàn. Se nan kapital la ke yo prale nan kou, gen ki nan kou pwofesyonèl, genyen ki nan inivèsite e genyen tou se la ke yo pral lekòl. Timoun sa yo, fòk timoun sa yo santi yo an sekirite. Bisantnè Matisan ki kontinye anba gwo kout zam jiska jounen jodi a, enben pèsonn poko konnen kisa k ap fèt pou mete atoufè nan wòl yo. Brakaj ki tounen yon fenomèn nan lari a kote bandi pran yon malen plezi pou atake moun k ap sòti labank, se yon lòt tèt chaje selon moun Leyogàn ki pa rete bouch fèmen non plis devan fenomèn ensekirite a. Gen kòb labank pou moun nan pa ka al pran kòb la? Kòman w fè pou di m konsa on moun ki sot achte machandiz ke li, si l ap soti Pòtoprens oubyen si l ap soti Akayè Kabarè avèk on machandiz, oubyen si l ap soti Senma avèk on machandiz pou l vin Leyogàn, pou moun nan pa ka rantre Leyogàn? Gen yon ti bon jèn gason ki krible anba bal. Sa fè plizyè jou n ap gen de swit de kadav, kesyon ensekirite a. E nan vil Leyogàn menm. Se de nan plen kè de la vil, se pa nan nwit ankò kounye a. Vyolans lan oubyen ensekirite a tèlman grav. Matisan menm tounen yon zòn wouj. Anvan yon moun ap antre Pòtoprens la aktyèlman la, fòk ou rele de twa zanmi, w ap mande kòman kòman ou wè Pòtoprens ye, kòman vil la ye. E malgre pozisyon yo sou nominasyon nouvo alatèt polis nasyonal la, konpatriyòt sa yo kwè si pa gen stabilite politik, l ap difisil pou popilasyon an ta ka kòmanse rale yon souf anba fenomèn ensekirite sa a yo kwè ki pa piti. Dayè, selon sèten nan yo, se yon klima ki pa ta inosan. Monchè, yo mèt chanje X soti nan Nòmil, tonbe nan Nòman, tonbe nan Adil, m pa konn ki non yo pral pran ankò. Se pa le type qui est le problème, jan n te di a, se sistèm nan. Enstabilite peyi a koz tout bagay ap mal mache. Bandi a wè gen enstabilite nan lapolis la, gen enstabilite nan gouvènman, enben yo pwofite. N ap raple, nouvo patwon PNH la kòm ansyen direktè DCPJ vin ranplase ansyen DG a, Gédéon Michel-Ange, ki pase 3 lane nan tèt enstitisyon lapolis la. Kisa Normil Rameau ap pote nan djakout li? Èske gang yo pral jwenn bouchon yo? N ap tann. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Mèsi Jean Georges Blaise. Depi plis pase yon lane, peyi a ap fè fas ak yon sitiyasyon ensekirite bòbse k ap vale teren chak jou pi plis akoz gang ame yo k ap donnen chak jou kou djondjon nan divès kwen anndan peyi a. Kidonk defi yo anpil pou nouvo direktè jeneral polis la, se antouka konsta Obsèvatwa Ayisyen Dwa Moun, OHDH. Ou byen di wi, depi plis pase yon lane, peyi an ap fè fas avèk yon sitiyasyon ensekirite galopant. Chak jou Granmèt la mete, akoz gang ame yo k ap donnen pa pil e pa makòn. Se kwè l ye la, se kòm si nou t ap di lè y ap fè rekritman nan lame, nan lapolis. Yon jèn gason annik kite ti bèg li nan do l, soti nan zòn bò lakay li, li fè jounen deyò, men w konnen se yon kou l ap aprann bagay, se chèche l ap chèche ki gang ki pa, ki manke gason pou l pot tèt li ale. Paske la a, l ap jwenn yon ti bebe diri l met anba bwa li, l ap manje pandan jounen an, l ap jwenn yon pye poul, l ap jwenn yon zèl poul, l ap jwenn yon kwis poul. Ou konprann? Donk, yo di m gen gang ki prèske pa vle fè enskripsyon ankò paske yo pa gen plas. Yo pa gen plas. Pa egzanp, si w ta di se nan Lanmò 100 jou ou pral pot tèt ou, yo p ap gen plas pou ou. Paske yo gentan gen 400. Ou konprann? Ti Je te, nou wè lame, Ti Je lè l t ap debay. Donk, kounye a, tout moun, ou konprann, sanse mele devan yon sitiyasyon konsa. Ou pa konn kiyès ki ki moun, ou pa konn kote ou gad. Donk, devan sitiyasyon konsa, tout moun ap poze tèt yo yon sèl kesyon, kòman gang fè ap donnen tankou dyondyon konsa anndan yon peyi? Ki responsabilite fanmi yo, lekòl, legliz, sosyete a nan sa, Leta nan tou sa? Donk, se antouka konsta Obsèvatwa Ayisyen Dwa Moun. Daprè kòdonatè jeneral Obsèvatwa lan, Mèt Joanet Merzius, nouvo DG lapolis lan pral gen pou l goumen non sèlman ak gang ak zam k ap mache simen latèrè, men tou ak bandi deta k ap alimante gang yo tout jounen. Sa fè kounye a, pote boure. Se operasyon pote boure li ye. Se pote boure. Pote boure. Sa fè n ap di dwa moun yo, bay kanmarad la yon chans, si l gon bagay nan dyakout li, pou l vin fè la, paske se nou tout an danje. Nou tout nan ka. E pa ti krik, ti krak, epi nou vini la, vin fè lapolis, si polisye gen lapèrèz pou fonksyone, ou konprann, y ap pral sanksyone yo, envite yo nan enspeksyon. Ou konprann, depi polisye a grafon yon malveyan, se li k nan moute desann, epi malveyan menm, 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 depi malveyan tonbe, òganizasyon dwa moun fin debòde. Donk, nan sans sa la, fòk nou on ti kras bay peyi yon kout men tou. Bay peyi yon kout men, wè si peyi an ta pran ray li, pou l ka ale. Donk, jan bagay la parèt la, obsèvatwa a di, nou tout nan ka. Nou tout nan ka, nou tout an danje. Donk, devan jan sitiyasyon an ye la a, li egzòte nouvo patwon lapolis la pran bon jan dispozisyon pou pèmèt dwa tout moun respekte nan peyi a epi garanti sekirite tout sitwayen san distenksyon sou tout etandi tèritwa a. Mèt Joanet Merzius t ap pale konsa nan mikwo Ganito François. Se yon nominasyon ki fèt nan yon kontèks de kriz, de kriz sekiritè, kote ke ou jwenn yon sosyete ki livre a li menm. Lapolis la te parèt li enpwisan depi kèlke mwa pa rapò a fenomèn gang nan, pa rapò a enstitisyonalizasyon banditism deta a, e pa rapò sitou a pwoliferasyon bandi gang ame ki k ap fè, k ap feraye, k ap frape nan 4 kwen peyi a. Yonn nan bagay ki enpòtan pou nou nan nivo obsèvatwa la, se ke nou rann nou kont ke eritaj ki sou do nouvo direktè jeneral AI sa a li lou anpil. Donk li pral gen pou l goumen non sèlman avèk lè bandi notwa de gran chemen ki jisteman de bandi òdinè, men li pral gen pou l goumen tou avèk de bandi deta, de bandi ki wo grade k ap finanse ti bandi ki nan lari a, k ap touye moun, k ap fè zak malonèt. Donk se sa k fè nou menm nou salye nominasyon sa a, paske se yon, se sitou yon moun ki konnen plizoumwen polis la, pou dèske l te kòmanse depi 1995 jiskaske jodi a l rive direktè jeneral. Nou espere ke l ap mete sètèn konesans de enstitisyon sa a pou kapab jisteman bay yon rezilta pa rapò a deteryorasyon sitiyasyon sekirite a nan peyi a. Bon, pa rapò a diskou DG sòtan an yè madi a, nou montre ke se yon diskou yon moun ki fristre, dayè ki pa t vle kite pòs la, petèt ke l te gen bagay pou te fè l pa t gentan fin fè yo, ou petèt ke l te atache a pòs la, men l montre nan tout, nan diskou an, l montre sitou ke difikilte yo depase, yo te depase l, li pa t ka fè anyen avèk yo. Si nan diskou a l montre ke difikilte yo te depase l, li pa t ka fè anyen avèk yo, sa vle di tou senpleman ke li montre moun ki vin ranplase l la ke l gen anpil gwo travay pou l fè. Sètènman nou krenn ke defi yo depase nouvo DG a. Se sa k fè nou espere ke misye pran kouraj li a de men e misye pran tout dispozisyon pou l ta kapab konsilye sa n rele dwa kolektif yo ak dwa endividyèl yo pou l kapab respekte dwa moun. Yonn nan sousi ke nou gen nou menm nan nivo Obsèvatwa Ayisyen dè Dwa Imen, se ke nou te rann nou kont sou administrasyon ansyen DG a, donk te gen dè polisye k ap tonbe enpe patou, te gen dwa moun ki pa t respekte o nivo de lapolis la. Donk sa fè nou espere ke nouvo DG sa a, l ap pran tout dispozisyon pou l respekte dwa tout moun, dwa polisye yo d'une part, e dwa sivil yo ou dwa popilasyon d'autre part, paske tout moun sa yo, o rega de dwa entènasyonal yo, yo merite pou yo respekte diyite yo. Aktyalite a rete domine pa rive yon nouvo chèf nan polis nasyonal la nan yon moman kote ensekirite a monte 17 otè, anpil atant sou rive nouvo chèf polis la. Genyen prezidan komisyon jistis ak sekirite Sena Repiblik lan ki di li pran akt. Toutfwa, senatè Jean Renel Senatus di l ap rete tann nouvo patwon polis nasyonal la vin depoze pyès li nan Sena a daprè pwosedi ki trase pou epi ki vle pou se gran kò a ki pou deside sou sò tout nouvo kòmandan an chèf nan tèt enstitisyon lapolis la, senatè Jean Renel Senatus nan mikwo Wenchel Adrien. Mwen pran akt kòm prezidan komisyon jistis e sekirite piblik o nivo Sena a ke manda Michel-Ange Gédéon kòm direktè jeneral lapolis te rive nan fen l. Mwen pran akt ke prezidan repiblik la ki gen atribisyon pou l chwazi direktè jeneral li, li nome yon direktè jeneral AI ki se mesye Normil Rameau. Mwen konstate ke Normil Rameau se yon ansyen responsab nan dcpj ki mennen anpil konba nan sa k konsène demantèlman gang anndan peyi a, konbat kòripsyon ki gen nan Leta a pa antremiz baf, konbat banditism òganize a. Mwen sèlman konnen mesye Rameau gen pou l vin isi a an tèm de pwosedi, pou l vin depoze dosye l ke n pral gen pou n analize kòm komisyon jistis e sekirite. Men piske Normil Rameau li deja an pòs depi yè, li an pòs nan yon moman ke peyi a ap travèse yon kontèks ki difisil, kote gen 4 depatman plis yon bèl pati nan Lwès lan ki enpratikab, ke tout moun ap kouri. Yon moman kote paran yo pa konnen kòman yo pral mennen timoun yo lekòl, kwak sitiyasyon ekonomik lan li difisil anpil, men yo pa wè kòman yo pral travèse pou mennen pitit yo lekòl nan yon kondisyon sekiritè parèy. Normil Rameau pa yon nèg ki fenk vini, e piske l enstale, mwen m ap tann li nan pwosedi pa m nan. Pwosedi pa m nan, se al gade èske pyès li yo bon, men jodi a l se direktè jeneral lapolis, AI. M ap tann yon ti goute nan men l. Sa vle di kisa? Li dwe ban m yon ti goute an matyè de sekirite pou m wè èske sa m wè la a se li k ap rete ankò nan youn nan 2 semèn. Epi lè sa a m ap konnen an tèm de pwosedi kòman pou n al abòde kesyon an. Senatè Jean Renel Senatus, n ap tounen sou wout Kafou lan nan nivo Teyat Nasyonal kote bandi yo yo touye yè yon chofè ki te nan kamyon ponpye a, se yon polisye donk genyen 7 ajan ki te twouve yo nan kamyon sa. Bandi yo te pran an otaj jiskaske lapolis li menm ta pral entèvni pou dekwense mesye yo. Bandi yo te vrèman t ap tire sou yo jiskaske genyen yonn nan yo ki tonbe pa bal e nou genyen jisteman avèk nou an estidyo yonn nan 7 ajan ki te nan kamyon an nan moman atak sa kote yon kamarad yo pèdi lavi yo. Donk ou pa bezwen bay non, donk ou avèk nou e kanmenm se enpòtan pou nou retounen sou sa k pase a. Donk ou ankò sou chòk men sa pa anpeche ke w fè deplasman pou w vini nan estidyo avèk nou maten an. Bonjou. Bonjou. M se youn nan 7 sapè ki te sou machin nan Bisantnè yè. Jan Frantz te fin achte yon manje sou gran ri an, l ap pran wout pou l al sou Bisantnè bò legliz Lapwofesi an. Nou menm, se lemoman nou ta pral dèyè manje tou pou n manje. Nèg yo gon, nèg yo gon on kamyon bwa. Kamyon an gon bwa ladann. Nèg e se le moman nèg e e e bandi bisantnè yo ap pase, nèg yo tonbe ouvè bal sou kamyon an ki gen bwa ladann nan. Chofè a le moman l wè sa li li rale bak, nèg yo pwofite. Ki bò ki bò sa pase egzakteman? Bò e. Bò teyat la? Bò se pa bò teyat. Bò edh la. Ok. Bò edh la. Chofè a le moman l rale bak la, nèg yo ouvè bal sou li, misye pran bal la bò kou. Li tou tonbe sou volan. Men nou menm. E atak ki fèt kont ponpye a, se te yon atak vize oubyen kamyon ponpye a vin twouve l o movè andwa, o movè moman? O movè andwa, o movè moman. Se konsa m ka di l. Sa k fè nou sove de jistès, se yon kamyon udmo k ap pase blende. Bandi yo gentan ap rive sou nou. Nèg yo gentan brake ap tire. Ou te nan kamyon ponpye a? Wi, m se youn nan sapè yo. M pèdi pyès, m pèdi pyès mwen tout afè m nèt. Nèg yo gentan ap brake ap tire sou nou, nou gentan wè lanmò anfas. Se se kamyon Blende a? Blende udmo an, nèg yo ouvè ouvè bal sou nèg yo tou. Kounye a nèg yo ouvè pòt dèyè a pou nou, nèg yo di nou antre. Nou grenpe sou vant nan labou an, nou antre anndan machin nan, nou pa sove anyen. Se kopi badj mwen, kopi kat elektoral mwen, m pèdi tout afè m nèt. Yo kapab rete nan kamyon an? E lè lè kamyon an vini, yo vini avèk mò a, nou pa jwenn anyen, menm ti kat lapolis mwen. Yè m nèke fin pran kòb la, m pèdi e m pa gentan, m te gen pwojè pou m al regle bagay pou lekòl pou timoun, m pèdi tout afè m. Se premye gwo atak konsa nou sibi depi nou nan zòn nan? Nou konn sibi lòt ti atak, men atak sa se yon gwo atak li ye. Paske nou se, m pèdi konfrè nou menm, nou menm tou, nou pa epanye. Paske se gras a nèg yo ki fè nou vivan. Men se yon baz nou ye, nou nan zòn nan, nou nan mitan fwaye vyolans nan menm. Poukisa yo ta vize nou la? Èske non, èske nou genyen mwayen pou nou reyaji an ka yon atak e lè nou nan kamyon an? Si nou gen zam, nou pa gen zam. E pa tout nan, e pa tout nan nou ki gen zam, nou pa gen zam. Se sa k fè nou plis viktim yè. Men si nou te gen zam, nou te ka mouri kanmenm, paske nèg yo te plis ame ke nou. Nèg yo te ame anpil. Rapò nou yo pa t ap kapab pwopòsyonèl avè yo. Sa ki lesansyèl, tèlman nèg yo te vize pou yo te tiye nou, si e pa udmo yo, nèg yo se gaz aksimojèn yo voye ki fè nèg yo pa boule kamyon ak tout chofè a. A wi? Wi. Men, esplike nou, e se pase nou vin ap pase nan moman operasyon y ap rantre avèk kamyon yo, paske on nèg ki sou on machin tankou on machin ponpye, pa gen mwayen pou nou pote boure, e sa vle di ke ou menm vizibleman, se ki konsta w fè? Yo, vizaj yo vizib, tout moun wè, yo pa maske? Bon, ou pa t ka gentan idantifye vizaj nèg yo, paske nèg yo do touni. Nèg yo pwogrese ap pwogrese sou ou, se sèl bagay n ap rele nan kamyon an se Bondye, paske nou wè nou wè lanmò a, nou tout len kouche sou lòt. Do touni manch long. Do touni manch long. Chofè a tout san, san l gentan gaye tout an devan vit machin nan, plen machin nan nèt. Te gen 2 nèg ki te chita devan, 2 sapè parèy nou. Se kouri nèg yo kouri antre nan yon garaj anndan vilaj la. Nèg yo t ap mouri kanmenm apre yo fin touye nou, paske se nou menm nèg yo te vize anvan, avan pou yo al pran lòt nèg. Jean Frantz mouri sou plas? Li mouri sou plas paske l pran bal la bò kou mwen m te chita dèyè do Jean Frantz, si l te pran l nan tèt mwen m t ap viktim tou paske l pran l bò kou ki fè mwen m epanye. Nou t ap kite baz la oubyen n t ap rantre? Nou t ap rantre nan baz, se te lè manje nou vè 1 lè. Wi, ti manje yo ale, enfòmasyon, ti manje yo. E nan ki anbyans, san ki ak ki santiman nou twouve nou anba a? E nou konnen a yon sèten tan nou te sou Channmas, depi kèk tan yo lage nou anba a. Èske anviwònman an li pèmèt ke n travay kòmsadwa? Bon, anviwònman an pa pwopis menm. E sa k fè m pèdi pyès mwen tou, se paske nan moman sa yo, lè bagay sa yo, e tankou zòn nan pa bon, a nenpòt moman gen atak ki fèt, nou toujou, depi yo fè yon pwen Channmas lan, depi yo voye n nan pwen an, nou toujou ale a valiz nou ki gen tout afè nou, soulye nou, pantalon nou. Sa vle di imedyatman nou leve sèvis vè 8 è, sèvis la e 24 è. Imedyatman nou leve sèvis vè 8 è, sa k rete yon ti jan ki pa pral pran zòn Bisantnè a ankò pou l al riske tèt li, yo tounen ke pran wout Channmas lan, sa k ap pran machin ki pral lakay yo, pran machin y al lakay yo. Yè, m sove a rad sou kò m sèlman. E kòman eta twoup la ye la koulye a? Kòman eta despri twoup la ye? Bon, moral yo pa bon menm paske nou tout nou choke. Pa gen nan nou k pa choke menm. Tout moun choke. Donk se te yon kamarad, misye ki laj li te genyen, li te marye, marye, pitit? Bon, m pa konn si l te marye, si l te gen pitit. Donk n ap travay ansanm lontan? N ap travay ansanm lontan. Donk, èske se youn nan nou ki otomatikman chofè a fin pran bal, yon gwo kamyon konsa, ki fè pa gen plis dega? Sa k pase k fè l kanpe? Bon. Gen youn nan nou gen kontwòl? Non, chofè a imedyatman l pran bal la, l ap goumen avèk lanmò a pou l wè si l a abrite machin nan yon kote. Chans pou nou, kawoutchou a tonbe nan yon tou, men machin nan bite pou l wè si l a sot tonbe. Chavire. Paske machin nan ap mate, se sou yon twotwa nou kanpe. Pandan kawoutchou a tonbe nan tou an, machin nan tou ret kanpe la. Ah wi. Donk. Pa gen nan nou k blese apa de chofè a Pa gen nan nou k chofè. Men gras a Bondye ki fè kamyon udmo a vin parèt, si e pa sa nou tout t ap kadav paske nèg yo e sou nou y ap vini, nou kwense kò nou anndan yon kamyon, nou pa ka fè anyen. Nou pa gen anyen nan men nou. Nou pa gen anyen nan men nou pou n defann tèt nou. Donk nèg yo fè konbyen tan ap tire sou nou letan ke kamyon udmo a vini? On pakèt, oh! E bagay la pase vè inè, kamyon udmo an vin pran nou rapid paske nèg yo se le moman yo tande premye tir lan nèg yo te nan zòn nan nèg yo kouri vini. E lè nou nan kamyon udmo an, nèg udmo yo ap fè rezistans a nèg yo, tire bal, tire gaz laksimojèn yon fason pou nèg yo pa boule sapè ki gentan mouri an avèk tout kamyon an. Nou vin kite Bisantnè vè zòn 5 è nèg yo pran n y al depoze n komisarya de Pòtoprens yon fason pou nou ka yon ti jan plis alabri. 5 è de lapremidi? 5 è de lapremidi. De kilè a kilè? Kilè nou atak la te kòmanse? Yon bagay ki kòmanse depi vè, nou pa, li gen, li, yo te di l te kòmanse depi avan sa, men nou menm nou pa t konnen l vin pase nan zòn nan. Depi vè midi yo, men nou menm sa vin pran nou vè 1 è nan zòn nan. Depi 1 è a nou anndan blende a? Nou anndan blende a, gen youn nan nou ki te sou chòk, ki pa menm ka reziste menm, li prèt pou l toufe. Epi katouch ap Katouch ap frape. Ap frape anndan blende a, pandan n anndan l. Wi. Erezman kawotchou l pa t gen tan atake, paske dènyèman yo te kraze tout kawotchou blende a devan pakè a. Wi, nèg blende yo di sa. Nèg blende yo di yo te kraze kawotchou yo, met dife sou machin nan, e Bondye k fè yo chape. Yo chape kouri antre anndan pakè a. Donk. Donk ou menm, ou swete, bon, se polisye yo ye, ou pa genyen pou fè rekòmandasyon dirèk, men kòm kòm moun k ap viv sitiyasyon an, e ou panse ke fò yo ta deplase baz la kote l ye a? Depi yè yo gentan fè sa, yo moute avè nou Bisantnè. Yo moute avè nou Channmas di. Paske te gentan Kote n te ye avan an? Wi, yo retire nou Bisantnè, yo moute avè n Channmas kote n te ye avan. Ah bon? Paske gen youn nan nou ki te pran bal anba a deja. Yo potko janm vle, yo t ap fè retisans. Sa k pase a vin bay nèg yo, vin fè nèg yo wè pèsòn pa alabri anba. Ok, konbyen tan ou gen nan ponpye a la? 9 an. 9 an? Wi. Kondisyon difisil? Menm kondisyon m te konnen yo? Kondisyon trè difisil. Ou wè m oblije vin la se yon fason pou m ka jwenn badj mwen, vin ak kopi kat elektoral mwen, kopi badj mwen, paske m toutouni nèt. Yè m antre tou sal, a inifòm sèlman lakay mwen. Lakay ou? Wi. Deja mal loje, mal touche, bagay. Tout bagay nèt. Menm kondisyon yo. M gen timoun la, m poko regle anyen lekòl pou yo, yè m pran ti kòb la pou m al regle, pou m wè sa m te ka fè. Chans pou mwen, m di Bondye mèsi m pa mouri. Kòb la pèdi? M pèdi tout bagay nèt. Ah bon? Tout bagay nèt. Ah, tout bagay sa yo te rete anndan kamiyon an? Bon, gen nèg, bon, gen nan nèg, gen nan nou menm ki gen zam. Nou pa t anpil, paske ou konnen gen nan nou ki gen zam, men n pa t ka fè retisans a nèg yo, paske nou pa anpil, apèn si gen youn nan nou, nan de nan nou menm ki gen zam. Si w al gen malè w al tire, nèg yo pral anvi plis kounye a pou, pou, pou. Se sa k nan men nou an la, si n al nan mete deyò. E pèn pèdi, tan pèdi. Donk, men, èske daprè ou menm ou panse ke se nan moman n al, kòm si m ta di w al tonbe sou nèg y ap fè operasyon yo, vin pran nou kòm dè eleman jenan, oudimwens se yon atak ki vize nou dirèkteman? Nèg yo pa t, nèg yo pa t bezwen n anba, paske nou te tande nèg yo te mande fòk ponpye kite anba, paske nou genlè, kòm nèg yo konnen se yon kò lapolis nou ye, nou genlè nwi nèg yo. Ok, ok, ok. E sitou, pozisyon jewografik nou avèk baz Pilat la, ke yo menm yo bezwen detanzantan fè yon vare sou li. Gen dèfwa nèg yo anvi antre dèyè a, se akoz de nou menm ki fè nèg yo pa antre. Sa vle di nou nan mitan nèg yo. Wi, wi, nou kwense yo. Wi, nou kwense. Ok. Donk, ou pèdi ti kòb travay la, pèdi tout bagay? Pèdi tout afè m. Men m di Bondye mèsi, m sove vi m. Ok. Du courage, hein. Jèn sa yo, moun sa yo k ap pran de risk pou peyi Dayiti, omwen peyi a ta envesti nan yo, men tande se yo. Donk, monchè, deman kouraj, ou kite yon nimewo telefòn non. Non, non. Non, non, non. Si m ap kite l, m ap kite l Se yon jan pou nou kapab ede l fè timoun yo antre lekòl. Se yon, paske bon, apa tou se yon polisye, se enstitisyon bon jan l ye. Ta dwe bon. Enben, ok, donk, nou kab toujou rete an kontak, ok, e ou fè anons lan. Si genyen moun ki ta tonbe sou pyès ou, yo kab toujou pote li nan radyo a. Men kanmenm, se byen ke w an vi e n kwè ke lè w rantre lakay ou yè, se te lajwa. Petèt moun yo te an tristès paske yo potko konnen kisa k soti, men jodi a ou an vi. E m panse ke se sa ki pi enpòtan, ke w gen lavi, pyès yo, y ap vini aprè. Mèsi bokou, mèsi pou kouraj ou ke w te pase la pou temwanye sa w viv e konsa pèmèt ke nou genyen plis enfòmasyon sou sa k rive yè lan kote bandi atake yon kamyon ponpye, genyen yon polisye chofè a ki pèdi lavi l, se Frantz Jean. Mèsi bokou. Jis sa ta mete yon atansyon psikolojik trè, trè, trè apwofondi. Ou konprann? De 4 è de tan, misye pa t dwe nan lari la. Yo kwense yon kote. Te dwe yon kote, epi. Konn nan ki peyi n ap viv deja. Lòt pwen? Wi, e lòt pwen nan aktyalite a, men se kanmenm menm sijè ensekirite a, e avèk rive nouvo direktè jeneral polis nasyonal la nan palman, gen prezidan komisyon etik ak anti kòripsyon Sena a ki di l konstate pa genyen okenn pwosedi ki respekte nan kad nominasyon ak enstalasyon nouvo direktè jeneral polis la, Normil Rameau. Vrèman, prezidan komisyon etik ak anti koripsyon Sena a di l konstate pa gen okenn pwosedi ki respekte nan kad nominasyon e an menm tan enstalasyon nouvo direktè jeneral lapolis nasyonal lan, Normil Rameau. Senatè Latibonit lan ki di ke konstitisyon peyi an pa bay okenn pwovizyon pou nome yon direktè jeneral AI nan tèt enstitisyon polisyè lan. Toutfwa, Youri Latortue di li pa gen dout sou kalite ak kapasite Normil Rameau pou l okipe fonksyon sa a kòm direktè jeneral lapolis nasyonal. Youri Latortue te nan mikwo Wenchel Adrien. O nivo de PNH la, mwen kwè ke gen manda direktè Gédéon ki rive nan fen l. Sepandan, gen yon abitid ki te la depi sou prezidan Privert pou ke yo mete yon direktè AI. O pwen de vi legal, prezidan an pa ka mete yon direktè AI. Lalwa rekòmande sa pou prezidan an fè lè manda ebyen yon direktè jeneral rive, se li ki fè chwa de direktè jeneral la e l soumèt chwa a a Sena de la Repiblik. E se lè Sena a fin valide l ke w ka pwosede a enstalasyon l. Yo pa bay nan lwa a posiblite pou prezidan an mete yon direktè AI. Poukisa? Paske tout chwa ki nan konstitisyon ke Sena a dwe ratifye, se aprè ke moun nan fin ratifye ke yo dwe pran yon arete an konsèy dè minis pou yo nome l e yo enstale l. Atitid sa a, depi lontan, li pa bon, li andeyò de pwosedi legal la. Paske nòmalman, yon direktè jeneral, pou li pran chaj de lapolis, fò Sena a valide l. Nan konstitisyon 87 la, yo bay prezidan an dwa pou l nome direktè jeneral yo, men genyen direktè jeneral de lapolis, kòmandan an chèf de lame e lèzanbasadè, tout chwa sa yo, fò yo ratifye par le Sénat. E se poutèt sa, jisteman, yo pa pèmèt ke yo mete yo AI, paske si yo mete yo AI, yo gen dwa pa janm prezante yo devan Sena e y ap kòmande yon enstitisyon ke nòmalman Sena dwe valide. E se poutèt sa mwen te di ke depi sou Gédéon, yo pa dwe nome yo AI. Manda direktè Gédéon t ap rive nan fen li. Il faut que byen avan prezidan an te fè chwa l, e chwa l te soumèt devan Sena pou ke o moman opòten, yo te ka enstale l. Sepandan, mwen panse ke, kòm moun ki te evolye nan lapolis la, kòm ansyen komisè divizyonè, lofisye Normil Rameau, le commissaire divisionnaire, qui était directeur central, ebyen, c'est un professionnel. Se yon moun ki toujou fè travay li, e plizyè fwa mwen te genyen swa pou m travay avè l oubyen m te wè l alèv, mwen rekonèt se yon pwofesyonèl, e lè nou gen de pwofesyonèl, yo ka aksede jisteman a yon pwomosyon oubyen a yon pòs nan karyè yo. Sa se di kote, m te ka di, pwofesyonèl. Sepandan, m kenbe rezèv mwen di kote legal, di kote pwosediral, ke prezidan de la repiblik la, li pa genyen pou l ap mete AI a la fen de manda, li te gen pou l fè yon chwa, pou l te soumèt a Sena, pou Sena te ratifye l, e valide l, e se aprè pou yo te enstale l. Paske apati de moman ke li menm li vin an chaj la, l ap depanse kòb, l ap akonpli dèzak, lè l vin devan nou, ebyen kòm senatè, nou pral oblije gade tout sa li fè yo la a, paske li poko vin devan nou, e si l ap depanse nan bidjè, si l ap poze dèzak, mwen kwè ke sa pa koresponn a pozisyon ni, e lè sa a nou menm nou oblije egzamine li, se ki mete l nan yon pozisyon bokou pli difisil. Normil Rameau gen yon grann responsablite, men se yon responsablite pataje, paske legliz, sosyete, lafanmi, lekòl, nou tout gen mo pa nou pou nou di devan sitiyasyon an k ap dejenere. Se vre ke malgre detèminasyon lapolis nasyonal ta genyen, men si pa jwenn sipò, apui e popilasyon an, mè yo, meri yo, se lave men siye atè. E nan sans sa ke gen konsèy minisipal Kwadèboukè a, ki li menm di l li vrèman enkyete devan fenomèn ensekirite grandisant lan, nan sa yo menm y ap bat pou yo kapab jere bò lakay yo nan yon fason ou nan yon lòt. E konsèy minisipal Kwadèboukè an remèsye popilasyon komin nan pou sipò l ak kolaborasyon l nan kad divès travay li deja reyalize nan okazyon rantre lekòl lan ak preparasyon fèt patwonal vil lan. Konsèy lan ap demare apati de vandredi 30 out lan, kidonk demen, avèk yon seri travay asenisman pou chanje figi komin nan. Konsèy la ap mande moun sa yo, machann ki okipe espas devan ak anndan simetyè nan sant vil Kwadèboukè a, ki fè l tounen yon depotwa, ki fè kavo tounen tab pou depoze manje ki pral nan vant moun, epi ki pa gen okenn respè pou memwa sila yo ki pati kite n, malgre gwo jefò lameri fè pou repare epi klotire simetyè sa ki te sèvi pou dechaj fatra tout kalte. Machann ki anvayi devan ak arebò legliz Notre Dame du Rosaire lan ak devan meri a ki fè yo tounen yon mache. Machann ki sou kote plas piblik Kafou Marasa ki konstwi nan tèt kole ant lameri ak onorab senatè Jean Renel Senatus. Chofè machin ki fè arebò legliz Wozè lan devan meri a tounen stasyon. Moun k ap soude ak mekanisyen k ap ranje machin devan lise Jak Premye e ki fè rantre vil lan tounen yon garaj. Tout moun sa yo dwe libere lari an prese prese. Nòt sa a se yon dènye avètisman. Toujou nan kad operasyon lave figi Kwadèboukè a, Konsèy lan ap mande tout machann k ap vann nan lari an, nan zòn wonpwen Bon Repo, sila yo ki devan ak anndan gwo pak Rony Colin an, pou yo kite espas sa a, pou yo ale nan mache Pasyans lan, ki sou wout nasyonal nimewo 3 a. Konsèy la prepare espas sa a pou resevwa yo. Yo gen dènye delè vandredi 30 out lan pou fè sa. Sou menm dosye sa, konsèy la envite tout chofè Plato Santral ki nan gwo pak Rony Colin an nan yon reyinyon lendi 2 septanm 2019 lan, 10 è beng nan maten nan lokal CRC an ki nan rantre Koray Seslès lan. Yon lòt kote, aprè operasyon lameri a te reyalize lendi 26 out lan pou retire tout machann ki te okipe anachikman, ilegalman bò sant olenpik lan, konsèy lan ap fè moun sa yo konnen li pap tolere dezòd sila ankò. Se pou sa, li deja ap prepare yon espas 10 kawo de tè ki twouve l aprè kafou wout 9 lan pou mete yo. Konpayi Vorbe Fils deja fè etid topografik yo pou lameri nan kad amenajman espas sa a. Pou fini, konsèy minisipal Kwadèboukè a tou pwofite voye yon penga bay tout endividi malonèt ki pran malen plezi vin jete kamyon fatra nan komin nan. Lane pase, endividi malonèt te jete, nan mitan lannwit, yon kamyon fatra sou wout nasyonal nimewo 3 a, nan blòk Onavil, ki te pwovoke yon aksidan kote 3 moun te pèdi lavi yo lapoula, pami yo yon timoun piti. Bonjou tout oditè Radio Caraïbes yo, bonjou Fat. E se yon plezi pou nou la ankò pou nou pale de ti koze nan panyòl sou palman. Donk maten an ou pap gen pou raple sou se viro, sou se sò lòt la. Donk nou an afè avèk yon pwofesyonèl ki enterese a aktyalite an Repiblik Dominikèn oubyen lavi a an Repiblik Dominikèn menm jan ak an Ayiti. Donk n ap pale de palman an, palman dominiken an, kisa l ye, kòman l konstitye, konbyen reprezantan l gen ladan l e ki kote syèj prensipal la ye, e kòman yon moun vin depite oubyen senatè an Repiblik Dominikèn, Alexander Raphaël? Premyèman, palman dominiken an, li sitiye l nan kè kapital la, nan Centro Los Héroes, sa vle di ant Winston Churchill e avèk avni Abraham Lincoln e avèk avni Malecon Center. Li konpoze de 32 senatè, li genyen afè de 132 132 depite, ebyen depite yo, yo jwi de privilèj ase enòm an Dominikani, e yon depite dominiken ap touche 225 000 peso pa mwa, plis lè privilèj, e yon senatè touche 175 000 peso pa mwa. Sa ki egal apeprè a konbyen dola ameriken? 3932 dola ameriken, se sa yon senatè touche, e yon depite touche 5743 dola. Wi, men frè a pa ladan l. Non, san frè pa ladan l. Yo gen frè kap telefòn, yo gen gaz, yo gen rezidans segondè. Depite a gen 20 000 goud gaz chak mwa. 20 000 peso. 20 000 peso chak mwa de gaz. Li genyen 400 000 peso yo ba li pou chak peryòd, sa vle sa yo rele desanm. E li jwi anfè de 3500 peso yo ba li chak fwa gen reyinyon nan palman. Alò, La Repiblik Dominikèn se sèl peyi nan Karayib la ki gen 2 Sena, Lasanble Nasyonal Dominiken an se divize an 2 etap. Genyen biwo depite yo ki gen yon asanble apa avèk Sena. Sa vle di chak gen 2 biwo diferan, men ki konpoze Asanble Nasyonal Dominikèn nan. Yon senatè dominiken, ebyen sa pase de 25 an, ou kapab chwazi kòm senatè, fò w dominiken, de nasyonalite dominiken. E si ou se yon etranje, fò w tann 10 an apre ke ou fin admèt nasyonalite dominiken an, fò w tann 10 an apre ou kapab pote w kòm kandida o Sena. Senatè dominiken an, apre 4 an, sa vle di pandan peryòd manda l la, li dwe viv lakay li. Sa vle di, li dwe rete nan pwovens li. Pa gen afè de Leta a pa vle pou yon dezyèm rezidans, pa gen sa Non, men si l vle vin viv nan kapital la pou yon rezon. Li pa ka vle. Li pa ka vle. Li pa ka vle. Non, m t ap di ke èske li pa ka peye kay li li menm oubyen ou fè l obligasyon se nan zòn lakay li pou l rete? Gen yon lwa menm, atik 79 nan konstitisyon ki enpe avèk sa a senatè dominiken yo, atik 79 ki di senatè a otomatikman li eli an Dominikani, li dwe viv nan pwovens lakay li. Lè genyen seyans nan palman dominiken an, kounye a sena dominiken an lwe yon otèl pou w dòmi pou jou a. Swa 2 jou ou 3 jou. yo lwe otèl la pou dòmi, avèk tout sa w konnen genyen yo, men imedyatman ke seyans lan fini, epi senatè sa dwe pran machin li retounen lakay li, ebyen, selon atik 79 ki gen pou wè avèk règleman Sena dominiken an, senatè a, otomatikman li fin eli, ebyen, li gen pase tout manda l la lakay li. Si gen kay li nan kapital la, sa se li menm. Men ofisyèlman, senatè a, kay senatè a, biwo senatè a, prensipal li dwe lakay li kote l sòti a. Donk ou di n senatè, men m panse ke se menm bagay la pou depite a. Menm bagay pou depite yo tou. Depite yo, yo menm, pa bliye, depite yo jwi plis privilèj an Dominikani ke senatè yo. E yon senatè, li gen dwa a 2 egzonerasyon pa ane. Egzonerasyon. Sa vle di ke pa pran machin. Plis, li ka fè 2 zan pa ane. Depite a menm jwi plis privilèj. Okontrè, e si w wè n ap gade la nan se yon nòt jounal nasyonal, w ap wè kote di yon depite resevwa prè 300 mil pèso plis benefis li jwenn avèk egzonerasyon. Ou wè nou kapab gade sa la, nou wè li. Se sa l ban nou. Ok? Sa vle di, e men tout moun sa yo, yo rete lakay yo pou yo kapab konekte non sèlman avèk pèp la non, men biwo a paske gen anpil doleyans. Ebyen si senatè a pa egzanp li rete nan kapital la, kòman l ap fè konnen lè moun nan pwovens la pa gen kouran? Kòman l ap fè konnen lè moun yo bezwen dlo? Kòman l ap fè konnen pou lopital la? Kòman l ap fè konnen afè lekòl la? Donk se menm reyalite ak Ayiti, senatè a, depite a, li jwe wòl ajan devlopman. E se plis konsa dominiken yo wè reprezantan sa yo, oubyen se de moun yo vote vrèman pou vin fè lwa, pou chanje sitiyasyon yo, pou chanje kondisyon lavi yo? Senatè a e depite a an Dominikani, yo pa ajan de devlopman. Yo la sèlman pou travay de lwa ki kapab itil peyi a, de lwa ki kapab itil sosyete dominikèn nan. Pa egzanp, e jodi a la, w ap gade yo vote de lwa pou edikasyon, 4 pousan sou edikasyon dominikèn nan, yo vote de lwa pou afè lame, yo vote de lwa, pa egzanp, ki lwa yo vote resaman? Yon chèf polis dominikèn, li se 1 an l fè. 1 an. Li pa fè 3 zan, li pa fè 4 an, li fè 1 an. Chak 1 an, yo chanje l. Sa vle di, chak 16 out, ebyen, yo chanje chèf polis la. Non renouvlab, li pa renouvle. Li pa renouvlab. Non, li pa renouvlab. E si n ap pran pa egzanp yon chèf polis, tankou ansyen direktè polis dominikèn nan, w ap gade tankou Pedro de Jesús Candeliel, se yon chèf polis ki gen brenn. Misye te nan lame, se li menm ki mete lwa sou afè moun k ap koupe bwa Sendomeng yo, li fini sa sèk. Ebyen aprè yo te mete misye chèf polis. Se paske kapotiy yo an Dominikani te gen anpil pwoblèm, bandi te achte zòn sa lajan kontan. Ebyen se aprè arive Candeliel nan Los Alcarrizos, kapotiy yo, misye di sètase, se fini. Ebyen tout pandan ke misye t ap fè operasyon sa yo, li fè yo lannwit. Prensipalman lannwit, ebyen aprè 1 an, jodi a la, moun ka abite Los Alcarrizos. Jodi a la, moun ka abite Kapotiy yo san pwoblèm. Men li trase egzanp la. Ebyen, aprè 1 an, yo te oblije, jèn gason, men kanmenm yo te retire l, se lwa k genyen, lalwa se lalwa, il faut respecter la loi. Ebyen, yon chèf polis an Dominikani, li fè 1 an. Senatè a, li menm, ki sa l gen pou fè? Biwo senatè sa an pwovens, premyèman, sitwayen yo gade senatè a chak jou, ebyen tout pwoblèm ki genyen, afè wout ki genyen, pa gen rezon de ke yon senatè ap al vote yon lwa nan palman dominiken an, ebyen pou lakay li pa gen lopital. M pran bon egzanp, si w ap pran yon nèg tankou Felipe Batista ki gen anpil pwoblèm avè lajistis, e nou konnen sitiyasyon li, men si w rive San Juan de la Maguana, jodi a la, w ap jwenn yon Felipe Batista, ebyen kote yo vote 77 pousan nan eleksyon an, yo vote Felipe Batista plis ke Danilo Medina. Ok? Sa vle di lè w rive San Juan de la Maguana, w ap jwenn lopital. E aktyèlman, lawas, senatè a mande pou ke leta dominiken an, ebyen, ofisyèlman mete lawas San Juan de la Maguana. Sa vle di ke tout jèn fi e jèn gason, yo pa dwe al lekòl nan kapital la. Senatè a vle ke se nan pwovens li yo pou yo ret lekòl e li mande tout kalite ou konnen genyen yo pou lekòl li. Sa vle di, senatè a li menm li la pou l veye pwovens li an, paske se moun pwovens sa yo ki vote l kòm senatè. Pa gen rezon m ta lwe yon kay pou ou, yon bèl mezon 400 mil dola, non, pa gen sa. Ebyen an Dominikani, atik 79 nan konstitisyon peyi dominikèn nan, ki gen pou wè avèk lalwa dominikèn nan, ebyen yon senatè li rete lakay li, sof lè gen seyans, Sena lwe yon otèl pou li pou 2 jou, 3 jou, apre sa retounen lakay li. Donk kòripsyon an nan palman dominiken an pa rapò a sa w dekri pou nou la, li pa sa nou menm n ap viv nan palman nou an. E Kòripsyon, donk ki plas li, ki wòl li genyen? Alò, kòripsyon an la wi, men ou pa santi l, paske majorite senatè yo ki nan Sena dominiken an, yo nonb de 32, ebyen yo tout se moun ki gen kòb yo ye. Sendomeng se gran nèg ki senatè, malere pa senatè Sendomeng. Ok? Si w al gade Feli Batista, hen! W ap pale sa, Feli Batista gen kòb. Non, men li ekri kèlke pa nan konstitisyon oubyen nan yon tèks, oubyen se kondisyon menm pou yon moun vini nan pòs sa ki fè ke ou oblije gen lajan. Non, fò, non, ou oblije genyen l paske pa bliye sa, se sa k fè yo di w senatè a dwe ret lakay li, paske moun nan zòn nan, paske li posib, li fasil wi, ou senatè ou vin, ou kache nan Pòtoprens. E moun lakay ou, ou sèlman ale nan lè gen fèt patwonal. Non! Jodi a la w ap pran yon nèg tankou Reinaldo Paredes Perez, prezidan Sena dominiken an. Ok, moun Bani misye ye, men lè w rive Bani, w ap gade vil Bani kòman li ye, w ap gade kòman Bani ap pwogrese, e tout lòt senatè yo, w ap pran pa egzanp yon italyen dominiken, misye rele Charly Mariotti, men jodi a si w ale Monte Plata, w ap wè ki transfòmasyon l genyen. W ap pran Amable Aristide Castro, Higüey, Hein, moun sa yo gen anpil mwayen, e se tout senatè sa yo, w ap pran Félix Nova, pwovens a Monseigneur Noël, lè w rive Bonao, jodi a w gade kòman diri a ap fonksyone, ok, ebyen, tout moun sa yo, tout senatè sa yo ki jodi a la, 32 senatè sa yo, se moun ki gen de gwo mwayen, men lajan ke leta kapab verifye. Ebyen, gen koripsyon, men w pa santi l. Il en est même pou depite tou, ke moun sa yo gen koripsyon an wi, men koripsyon an rete entèn, ou prèske pa santi l. Se sa k fè, e jodi a la ou gen kèlke. Sa pou n sezi nan sa w vle di a, e si n ap antre nan konparezon, li vle fè w santi ke lakay vwazen, se pa des extraterrestres qui prennent la forme humaine, se pa des parachutés yo annik pran konsa vin al reprezante popilasyon an. Se pa ke yo egzije fòk moun nan gen kòb, se menm deba detik nou te poze nan dilèm konstitisyon pa nou an mete jodi a tout moun pran woulib sou li an, Galvez vle di w an tè vwazin, Pou moun nan vin senatè, pou moun nan vin depite, li dwe gon trajektwa sosyal, li dwe gon pakou akademik tout moun swiv, li dwe reprezantatif an tèm ke kisa l te fè deja, ki moun li ye. Donk, se sa ou vle prezante nou. Egzakteman. E sa k fè m te m pran egzanp la. Pa egzanp, w ap pran pou Elias Piñas, w ap pran senatè Adriano Sanchez Rojas. Moun Elias Piñas. Ebyen, lè w rive Elias Piñas, kisa w jwenn? Nou menm ki fè Elias Piñas chak jou, lè nou rive Elias Piñas, nou wè nou antre nan yon vil, nan yon vil kote tout biwo leta fonksyone, w ap jwenn palè jistis Elias Piñas. Oke? Ebyen, senatè a di, prezidan, pou m al vote pou ou nan palman sa a, fò ke lakay mwen gen wout. Nou pa bezwen tè bati non, wout asfalte, kouran, lopital. Ok, men sa pa vle di ke tout bagay yo woz an Dominikani. Men le minimum, yo notab. W ap wè Elias Piñas, w ap wè lopital la fonksyone, w ap wè lapolis la, w ap wè non sèlman biwo santral lapolis la byen ekipe, w ap wè machin lapolis la tout byen prepare, yo pa gen limyè kraze. Yo pwòp. Ebyen, poukisa? Se paske ni senatè a, ni enstitisyon leta yo, yo menm yo se dominiken. E yo gen yon rega an pèmanans sou fonksyonman moun sa yo. Egzakteman. Se sa k fè jodi a la, si w rive Elias Piñas, ou rive Duverger, ou rive Jimani, ou rive Dajabón, Lè w rive Dajabón, se w ap met men nan tèt pou w lanmwe. Men w wè senatè a, kòman l ap travay. E si w rive Dajabón, w al kesyone senatè sa, w ap wè non. Se yon moun ki gen mwayen nan men l, e ki abite nan, ki abite nan Dajabón, yo konnen l. Se sa k fè, ou wè aktyèlman la gen eleksyon pou, ka pa gen, ap pa gen eleksyon la. Men, tout moun ap, pa egzanp, si w ap pran San Juan de la Maguana, w ap pran Lucia Medina. Lucia Medina ki se te ansyen prezidan chanm depite dominikèn nan, ki se ti sè Danilo Medina. Aktyèlman la gen yon dyèl ant li menm e Felipe Batista, kiyès k ap pote lamayòl? Men kòm ou konnen Felipe Batista se Lyonel pur, Lyonel Fernandez pur li ye, e se son de moun ki eritye e politik Joaquin Balaguer la, ou wè vin gon gè, men e Felipe Batista ou konnen m di w ki achte San Juan an tèm de byen, paske jodi a lè w wè San Juan, Ou pa gade, w ap fè paspò San Juan de la Maguana, w ap fè lisans, ou lopital, tout sòt, gen pwè de 5 lopital San Juan de la Maguana, lopital ke yo mande leta. Tout ti zòn yo asfalte, pa gen afè de tè bati, ebyen, lè w ap wè machin nan, machin nan rete tou nèf. Moun nan, soulye w, ou gen dwa mache pwè de 3 mwa a yon soulye, si w vle, san netwaye. Raple m non ti granmoun sa, m kwè ke pa gen lontan de sa ke m manje nan yon gwo sant kote moun, yon restoran Manman Penba. Men y ap di m ke se youn nan moun ki pran plis manda nan Sena dominiken an. Pedro Alegría. Pedro Alegría se senatè pou la provincia de San José de Ocoa. Se yon senatè, li menm se mèt loto, sa yo rele Leidsa dominiken. Ok. Li envesti nan loto tou? Wi, misye fè tout vil la plante zaboka. Zaboka sa yo rele Hass la. H A 2 S S, 2 S S S. Ok? Misye se li ki plante, se sa pral fè avè loto. Alò nèg sa, Men se youn nan zaboka yo ekspòte anpil. Wi, senatè sa vann 4 dola ameriken. 4 dola ameriken. Ok? E nan yon ane, Pedro Alegría ap ekspòte nenpòt 40 a 45 kontenè zaboka ale nan peyi etranje. Men, si w rive jodi a Okoa, pa gon moun nan zòn nan ki kapab pale w mal de senatè sa, paske senatè a di, m se moun nan zòn nan, se la l abite, li pa abite kapital la non, paske li bezwen wè kontak, li bezwen wè e je e abitan nan zòn nan. Ebyen, w ap jwenn anpil bèl lopital, w ap jwenn tout wout yo asfalte, w ap jwenn komisarya yo byen fre. Mwen menm, si n ap pran egzanp, si n ap pran egzanp, m ka di w, e yon senatè dominiken, monchè, se dominiken ke l ye vre. Sa k fè m di dominiken li ye vre? Paske lè w rive lakay li kòm senatè, lè w rive nan pwovens li, ou wè diferans lan, ou wè ba yo note, se sa k fè ou ka wè yon senatè, se senatè dominiken li ye. Nou pral fini Galvez, men yo di m gon machann fritay ki leve atè a, nan palan de loto. Wi, gon machann. Ah wi. Se 19 milyon pesos? Wi, se yon machann fritay, bon, ki ta pase anpil mizè Sendomeng. Bon, ebyen, li fè yon loto Leitsa, ki se loto dominiken nan, 19 milyon e peso, kote li fè konsa, ebyen, Leta dominiken ap oblije, ebyen, ba l sekirite, ebyen, pou yo gade kòman kòb sa pa pase nan men, etanke moun, se yon moun ki te gen 2 pitit, ki pa t gen kay pou rete, ki te nan lokasyon, paske pale Sendomeng, kay yo peye chak mwa. Ok. Ok? Ebyen, jodi a la, ebyen, loto sa, ebyen, li nan men dam sa bèl e byen, ebyen, yon moun ki bezwen enfòmasyon, ou kapab ale nan jounal Hoy, ou tout jounal dominiken yo, Hoy, El Nacional, El Día, e El Caribe, ou pral nan jounal Diario Libre, w ap wè tout fanm nan avèk chèk la nan men li. Bèl bagay pou fanmi lan, ebyen, 2 mwa, 2 pitit, avèk yon mwa, avèk yon mwa kay pou te peye, l ap vann fritay nan lari. Jodi a la, li se yon milyonè. Mèsi Bondye pou fanm sa. Merci beaucoup, Alexander Galvez. Pwochen randevou nou avèk ou se lendi k ap vini la, e n espere ke nou pral pale de lopital yo. Lopital. Ah wi, lasante. E nan liy sijè w ap gen pou devlope, panse a pale de fonksyonman près la pou nou an Repiblik Dominikèn. Merci beaucoup, Alexander Galvez, et bonne journée. Mèsi, Pierre Renel. Eben, avan ke nou al fè listwa, pwofesè Fadoul, li pase wè nou, se rantre lekòl, e pwofesè yo gen anpil kwa y ap pote, e pa pli ta se envite donè nou tou, wi, nan bis la. Wi, m gen de pwofesè ke m pale ki di ke menm pwofesè ki nan koreksyon yo, yo gen ti difikilte. Donk, pwofesè Fadoul, detanzantan, nou kenbe w an vi nan jounal sa a. Se bon, yon ti zweng. Donk, lè nou fè l lan, se pou omwen sansibilize sosyete a sou de moun k ap prepare dè e dè jenerasyon, epi yo ap prale nan kondisyon vi yo. E sa fè nou te mande avèk Galvez, premye analiz konparativ ke nou fè la, se konpare lekòl isit lan avèk lekòl Sendomeng lan. Paske nou pa ka al kopye twò twò lwen, se vwazen nou yo ye. Gon peryòd lè Ayiti te Ayiti, yo te fè yon kout kreyon sou nou tou. Prezidan Trujillo, se sa? Wi, Trujillo. Te vini ann Ayiti, epi yo wè l pran ti fèy li an kachèt sou Bisantnè a, l ap trase. Ou konnen prezidan Duvalier li menm toujou sou men li, ap di l sa w fè konsa, li di non, se Bisantnè sa a. Non, Trujillo se Estime. Estime? Ah wi, wi, Trujillo. Ou konn istwa sa a byen. Epi li di ke yo pral fè yon esplwa, yo pral kopye Bisantnè, wi. Fatou, wi. Bisantnè sa w wè la, li bay nesans a Malikong, wi. Se sou li yo trase pou fè Malikong. Epi jodi a, men nan ki eta dekonpozisyon nou ye. Donk, sonje m ap pale ak pwofesè Fadoul, epi m ap, m di, a, lapli a bon pou mwen, nou te nan yon ba, lapli a pa ka bon pou ou pase m. Epi m ap di l kouman l bon pou mwen, paske jaden mwen, m toujou renmen wè fèy yo vrèman bèl devan m, epi l di mwen menm, depi w wè l tonbe, lapli a pa ka pran m deyò, paske fò m al plen. Konprann? zèfè li, resipyan l. Paske zòn bò lakay li, dlo a vann two chè kòm pwofesè lekòl. Donk, pwofesè Fadoul, bonjou. Bon, bonjou Bob, e m salye panèl la. Tankou Pè Renel di, paske pito n ap pèd de tan, wi, paske pandan n ap pale a la, si se Silòp k ap entèveni nan aswè, n kapab retounen. Sepandan, j'en profite kanmenm pou salye Stéphanie Darius ki Santo Domingo kounye a la, answit Laura Michel, c'est la fille de Jean-Claude Michel, Loulouzen. Jodi a e fèt li. Bob, yo di m sa, Pierre Renel, se fèt li. Ekri li, mesye. Se Laura Michel. Laura Michel. Laura Michel. Se pitit Loulouzen, ansyen jwè Violette, ansyen jwè Don Bosco. Dakò. Yes, Laura Michel. Laura Michel. Jodi a e fèt li. M ap eseye fè pasrèl la. An Repiblik Dominikèn, gen 3 gran pati politik. Kontrèman a nou zòt Ayisyen, gen 3 gran pati politik an Repiblik Dominikèn. Se PRD, Pati Revolisyonè Dominiken, se PLD, Parti de Libération Dominicaine, e PRSC, se Pati Refòmis Sosyal Kretyen. Sa vle di, se 3 gran pati sa yo. Kontrèman a nou menm, nou ta ka di pati politik yo, yo lejyon an Ayiti. Wi, men gen anpil lòt. Non, nou pale de gran pati, nou pale de gran pati. A di, se sa k gen. A di, gen lòt pati, gen lòt pati politik Ozetazini. Men gen 2 gran pati, demokrat e repibliken. Sa nou vle di pou misye, pou nou konprann Bob, lè misye ap pale de Santo Domingo. M ap pran egzanp pou eseye konprann. Men se advantis mwen ye. Se kòmsi si m bezwen priye Letènèl pou priyè a egzekite rapid, m pral priye Repiblik Dominikèn. Paske an Repiblik Dominikèn, la seguridad limpia, se pwòpwete. Sa vle di ke lè misye ap di w gen de moun ki pou senatè, gen de moun ki pou depite, e m ap, bon, se nan gran boulva m ye. Men, kòman se fè ti Youri Latortue ki gen doktora, Youri Latortue chwazi Gracia Delva pou senatè de la Repiblik? Se yon peyi nou fèt pou nou fèmen. Pou pati li a. Non, yon peyi pou nou fèt fèmen. Poukisa gen lekòl? Se sa w t ap di a. Lè w gen yon jèn fi ki pase tèl lekòl, chez les sœurs, ki etidye, m ta ka di w administrasyon, epi. Souvan menm moun k al lekòl yo pa konn. Non, men l pote CV l bay Gracia Delva. Gracia se yon kanè li genyen. Fò n pa, si w vle, si w pa vle, si w pè, m p ap kanpe devan w nan non bro. Pè kisa? Non. Nan eta n ye la. Ah bon, bon, ok. Nan eta nou ye la, on nèg pè ankò? Sa vle di kisa? Sa vle di ke mwen menm k al lekòl. Mezanmi. Kan m gon elèv mwen ki medsen, ki te Kanado, misye di m mèt la l bezwen yon kay. Misye a 3000 dola ameriken, li pa ka jwenn kay. Sa vle di ke si nou te se an Repiblik Dominikèn ye, Leta kreye dè kondisyon pou moun nan abite. E lefèt ke l kreye dè kondisyon pou moun nan abite, sa vin pèmèt ke moun nan pwodui mye. Ah wi. Evidaman. Se kòmsi m ta ka di w, il y a le ministère, m ta ka di w, des cultes en Haïti. Alò, pou nèg aksepte pou legliz Wesleyèn nan la, ki nan Kafou Fèy, ki, m ta ka di w, ant Mak Lanbwaz e ri Sen Jera, ou panse Letènèl ka vin, yon kretyen k ap priye bò yon ravin, sal konsa, ou panse Letènèl k ap egzose priyè sa? Non, se yon bagay pou yo fèmen. Pou yo mete nan karantèn. En sorte que il y a un pays qui s'appelle la République dominicaine. La République dominicaine, c'est un pays émergent par rapport à nous autres. Wi, Bob, se jan nou te di l nan tit yo, zye nou brake sou rantre sid kapital la, abitan ki abite nan zòn sa depi Matisan jiska Maryani ale Lewogàn ki te twouve yo bloke akoz panik ki te genyen nan zòn nan, enben y ap reveye la nan yon lòt kay piske anpil nan yo te oblije al dòmi yè swa lakay yon zanmi oubyen yon fanmi. E genyen kèk k ap eseye wè maten an la si yo ka gentan rive lakay yo. Se pou sa nou mete 4 pa 4 la nan kafou Pòtay Lewogàn, yon kafou tout moun sa yo oblije travèse maten an. Mackenson pral dekri anbyans lan pou nou e si posib li ekspresyon vizaj moun k ap rantre e moun k ap soti an direksyon Pòtay Lewogàn yo. Mackenson Remy, bonjou, bonjou Pòtoprens. Bonjou Pierre Renel René, bonjou Bob C, bonjou Christelle Saint Georges, bonjou Fat, bonjou tout moun. Ebyen maten n ap derape dabò nan Pòtay Leyogàn avan nou dekri kòman sa ye. Ebyen nou de nouvèl estrateji pou wout sid la maten an. Anpil chofè oblije deplase machin yo pou al chaje plizyè kote, swa ki moute bò stad, E anpil chofè tou k ap soti nan sid peyi a oblije pase nan katriyèm avni Boulos dèyè simityè Riyèl Alèt, malgre gen anpil tou nan zòn sa yo. Ebyen, anpil chofè ki pral Jakmèl, yo menm oblije chaje yon ti jan pi estratejik pou kapab pwoteje moun yo. Yo pa prèske pase swa sou wout nasyonal la oubyen bò teyat la, yo plis pase bò stad, bò simetyè Riyèl Alèt, epi tonbe dirèkteman zòn Matisan pou kapab debouche nan sid peyi Dayiti. Kòman sa ye pou maten an nan sid la kote nou kanpe la? Ebyen, genyen plizyè machin dabò, malgre tou, jan Bob se te di a, ki ap frekante wout nasyonal nimewo 2 a, wout sid la, nan stasyon Pòtay Leyogàn, malgre kantite tire ki te gen ayè swa, men sa pa anpeche moun yo, yo menm, yo pran lari a. Nou wè gen machin k ap chaje nan Pòtay Leyogàn pou ale nan vil pwovens yo. Gen machin, malgre tou, ki deja soti nan vil pwovens yo, k ap debake nan kèk kote nan Pòtay Leyogàn. E nan Channmas, machin ki te mase yo deja yo menm ale lakay yo nan sid peyi a, tankou gwo kamyon avèk kamyon ki ta pral pran gaz nan tèminal la, deja deplase pou ale nan sid peyi a. Ebyen, nou pral pale, avan nou dekri kòman lari a ye, avèk kèk chofè ki fè yon nouvèl estrateji maten an. Chofè sa yo, yo menm ki moute yon ti jan pi wo, swa nan nivo transpò chik, oudimwens pi wo ti pòs la, e genyen ki evite kè Pòtay Leyogàn. Bonjou mon frè, maten ou nan Pòtay Leyogàn ou vin chaje, kòman sa ye? Èske se premye kous ou maten an? E kòman, avèk ki santiman ou pran lari a maten an? E kounya m sòti la, e kounya m sòti e paske m sot lakay mwen, ou konnen m pa ka leve tèlman bonè paske peyi a pa bon. E swa e nan kouri pou n al lakay nou la, e swa e kouri m kouri kounya la, e a 5 è m sot lakay mwen, m rive la, bon m kanpe la m ap chaje paske nou pa ka, ou konnen n pa ka parèt anba. Anba tèlman nèg yo ap fè dezòd anba, n pa ka parèt bon. Rakonte nou kòman w te viv sèn yè swa. Enben yè swa e nan kouri tout moun nan kouri yè swa. Bon mwen menm m al lakay mwen e sa pou m di m al lakay mwen yè swa la. E nan goumen m al lakay mwen yè swa. Enben mwen te byen ta, ou konnen machin nan e nan men m li dòmi. Mwen te byen ta lakay mwen yè swa a 11 è edmi mwen te lakay mwen. Ou konnen m pa ka al bonè paske bagay nèg yo t ap fè dezòd anba. M pa ka al pou tèt mwen ale. Ki pi maten an tansyon an yon ti jan sispèk, sispèk, li pa tansyon ki kenbe, men kote deja siyen nan Petyonvil, ebyen tout aktivite ap demare nan mache Kokoye, e machin yo kòmanse mete atè nan mache Tele se menm aktivite a, ebyen sou wout Dèlma, e polisye yo menm t ap oblije bouje nan kèk zòn, e PF yo toujou la nan menm kote. Sof ke nou remake anpil kote ki te nan blakawout pou maten an. Maten an, nou fè goudwon, tout bagay nòmal pa goudwon, ou kapab soti pa Petyonvil, ou desann pa santrevil san pwoblèm. Se menm aktivite a pou Kanapevè, ou kapab soti pa santrevil, ou moute pa Kanapevè maten an san pwoblèm. Maten an, nou te fè menm mouvman yo, nou moute mòn, nou desann mòn san pwoblèm. Ou menm tou, ou kapab moute mòn, ou kapab desann mòn san pwoblèm. Men rapidman, ann al gade pou nou wè kisa oditè yo voye di jis al premye okazyon nan 43 29 77 40 lan. Ebyen, nan 43 29 77 40 lan, genyen abitan Senmak yo ki denonse sa yo rele pwoblèm. Nou pèdi kominikasyon avèk Mackenson Rémy, 4 pa 4. Mackenson Rémy, èske ou toujou la? Mackenson Rémy. Ale. Vwala, pwoblèm kominikasyon avèk Mackenson Rémy ki kanmenm te gentan bay nou esansyèl sou sa li obsève pou maten an nan nivo Pòtay Leyogàn, yon zòn estratejik nou ka di, piske li travèse 5 depatman e prèske yon karantèn vil si ou bezwen ale nan sid, sidwès ak sidès. Donk se sitiyasyon sa pou maten an, Bob se aprè midi panik sa, nou ta kapab di moun ki abite ou ki dwe frekante sid kapital la e konnen, e yè sa te etone lè n t ap travèse Channmas la, nou pa abitye wè kantite machin sa nan zòn kote yo vann poul, poul boukannen yo. Donk gen anpil moun, yo pa t gen lòt chwa ke vin kanpe nan zòn Channmas la, fè lè a. Nou pa t konnen si, nou pa konnen si genyen kanmenm ki te rive travèse yè swa, men sa nou note omwen e moun ki abite nan zòn Pòtoprens lan te nan obligasyon pou loje omwen yon fanmi ki abite nan zòn sa a yè swa. Donk se sa k fè nou di gen anpil moun ki abite nan zòn Kafou ki leve maten an nan yon lòt ka e se sitiyasyon pou maten an. Mackenson Rémy pa remake prezans lapolis la ranfòse, ou pa, ou note sa tou, Bob se? Bon, osi rapid konsa ou pa t ap gentan santi prezans Normil Rameau, paske l fèk rive, donk gen de konesans pou l pran, donk gen de enstriksyon ki pou pase, e pwobableman si gen kèk chanjman, lòt chanjman k ap fèt, men donk prezans polisyè lan, li timid. Gen sekirite. Li trè timid, donk pou m pa di absent, nèt, nèt, nèt. Donk, n ap tann. Gen célérité dans l'urgence. Donk, premyè semèn batèm de fe li. Donk.